Te gen gazolin kleng, m potko rekonèt nèg yo. Men, lè m lekòl, m vin, epi misye te gentan nan bagay rap. Men misye vin konnen m nan lekòl la akoz de bagay baskèt, paske lè m fèk parèt nan lekòl la, m just ap swiv. M fè prèske 3 mwa. M konn jwe baskèt, m pa jwe baskèt. M fè prèske 3 mwa, m ap swiv. Men, m wè gon moun ki gon fokis nan lekòl la, li rele Daniel Darinus. An palan de Fantom. Epi m ap swiv de tanperaman kiyès misye ye. E m ap analize bagay yo, kiyès m ka zanmi tou. Epòk sa, m pa t konn fè twò lwen. E m pa t gen moun ki te nan afè mizik tou. E pou m vin byen a Fantom, li ban m anpil fawouch. Paske li wè m wo, l ap di, a salòp tankou w, ou konn misye, li di sa l vle a bouch li. Ou pa ka wotè jenn gason sa, salòp tankou w, ou pa konn jwe baskèt. M pa janm reponn misye, m pa janm di anyen. Li rele m mongòl. Li fè jalouzi paske medam nan klas yo ap pale avè m. Paske li menm, li te la nan lekòl la avan. Misye, m ap swiv misye. M ap swiv misye nan lekòl la. Men, mwen menm, m te gon bèl sè m ki nan lekòl la. Epòk sa, m potko gen machin. Chak m sot lekòl, chak m lage, m oblije chita tann bèl. Kounye a,